Salut, bonjou, bonswa tout moun, se Joley. Jodi a, mes amours, mwen pote pou nou yon bèl videyo. Videyo sa, li pral vrèman itil ou diran tout lavi ou. Ok? E avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne e ki toujou kite yon kòmantè. Mèsi. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, deja m swete w la byenveni, ou lakay ou, ouvri kò w, fè sa ou vle. Jan m te di n nan kòmansman, jodi a, videyo m pote pou nou an, li pral itil ou diran tout lavi w. Jodi a, m vin pale nou de kritike. Pa gen anyen w ap antreprann nan lavi sa pou w pa jwenn yon moun ki negatif sou wout ou, pou w pa jwenn yon kritikè ap kritike w. Dèfwa, lè w jwenn kritik la li bon, li fè w fè plis efò, e dèfwa tou, gen de kritik ou jwenn, si ou pa gen bon konfyans nan tèt ou, sa kapab arive fè w fè tèt ou mal. E m ap plis mize sou dezyèm pwen an. Paske se li menm mwen wè de nos jours k ap fè plis aktyalite. Se li menm, si yon moun pa gen bon Bondye anndan l, si l pa gen bon kwayans nan tèt li, pandan kritikè a vle dekouraje l, vle dewoute l sou wout li, gen yon pakèt mal li ta kapab arive. Jan m sot di nou an, li te kapab fè tèt li. Ok? Mwen, m ap di nou, lè jan de bagay sa yo rive nou, pa bay tèt nou pwoblèm, paske tout sa ou gen pou fè nan lavi an, w ap toujou jwenn yon kritikè sou wout ou. Ok? Ou ta renmen jwenn plis detay de sa m ap di an? Ebyen, pran ti chèz ba w, vin tande. Kritikè, kritikè nou wè la mes amours, moun sa yo pa nan rans. Si w pa genyen sa yo rele konfyans an swa, si w pa kwè nan tèt ou, oo, w ap antre nan ti kalòj ou, ou fèmen, epi se gade w gade w wè tout rèv ou, l ap pase, l ap pase, l ap pase. Ou vin manke konfyans nan tèt ou. Se sa m ap di w, lè w wè kritikè ap kritike w, li vle dewoute w, pa mize sou yo. Sa w gen nan tèt ou a, se fè l. Ou gen yon bagay k ap mennen w nan bon chemen, se fè l. Pa ezite fè l. Lè kritikè ap kritike w, pa okipe yo. E dèfwa sa kritikè a ap di an, pa menm gen sans. Imajine w, ou tris wi, poutèt ou tris, moun nan ap kritike w poutèt sa. Bagay ou pa te ka panse. Ou sexy, moun nan ap kritike w poutèt sa. Dèfwa yo pa jwenn, yo pa vle di sexy a, yo di w mèg. Kòmsi ou ta sexy moun nan ap di w mèg, w ap bay tèt ou pwoblèm poutèt sa. Pa okipe yo, paske menm si w ta gwo, moun nan ap still kritike w. Sa vle di kritike a se wè pou l pa wè, pou l pa jwenn yon bagay pou l di. Ok? Ou reyisi nan lavi an, tan pou yo ta felisite w, yo pito kritike w. Pou byen di, m ap pale de kritikè. Ok? Jodi a m vin pale nou de kritikè. Paske se pa tout moun ki menm jan. Ou echwe nan lavi an, kritikè a li la pou l ap kritike w paske ou echwe. Ou konprann? Menm marye ou marye, w ap jwenn kritik. Bon, ou selibatè, w ap jwenn kritik. Oh, dat m konnen tèl. Kòmsi li nan plas li toujou. Oubyen dat m konnen tèl. Ah, selibatè. Enben, fi sa la fin fè je pye Bondye sou latè beni, li p ap degaje l, li marye. Tandike menm si w ta marye, wi. Moun nan ap kritike w poutèt sa. Oh, m t al nan maryaj la, e sa m te wè, hey, pitit, pa t gen resepsyon non. Pa t gen resepsyon. Pou wè rad madan, dye. Kritikè k ap pale konsa, mes amours. Si w wè soulye madan marye a, ooh, se bagay ou mete men nan tèt. Tan pou moun nan ta ankouraje w, hein, li tande w pral marye. Li konnen afè w pa tèlman bon pase sa. Bon, menm si afè w te bon, se kritikè li ye, l ap toujou kritike w. Ou pa gen anyen w ap mete sou ou k ap bon nan zye moun sa. Ou konprann? Yo rele moun sa yo kritikè. Pa gen anyen w ap fè pou yo. Pa pou yo non, pou tèt pa w. Pou yo ta bay sa valè. Menm si ou ta yon moun ki trè sosyab, kritikè a la pou l ap kritike w. M ap fè nou konnen mes amours, lè nou nan jan de sitiyasyon sa yo, nou jwenn moun nan la, tout sa w ap fè pa janm bon devan zye l, m ap fè nou konnen nou p ap viv pou moun. Ok? W ap viv pou tèt ou, w ap viv pou lasosyete a tou. Men se pa sa ki ladann yo ki kritikè a. Paske moun sa yo ki kritikè a, ou retire yo ladann. Moun sa yo, ou pa annafè ansanm avè yo. Paske si ou ta rete, w ap plede kite moun sa yo jwe nan may ou, jwe nan tèt ou, kwè m, rèv ou yo, objektif ou yo, se wè w ap wè yo, men ou p ap ka avanse. Depi ou egziste, ou sou latè beni, met sa byen nan tèt ou, w ap toujou jwenn yon moun ki pa renmen w. Tout moun p ap ka renmen w, paske menm Jezi te vin sou latè beni, tout moun pa t renmen l. Alò poukisa ou menm ou gen yon rèv, ou gen yon objektif, hein? Poukisa ou pa fikse l? Pa okipe moun k ap kritike w. Pa okipe moun sa yo, paske moun sa yo, se travay yo sa, se sa yo la pou yo fè. Yo pa gen lòt travay ke kritik, ok? Alò, ou menm ki kwè nan tèt ou, ki konn sa ou vle, pa kite moun sa yo, jan de moun sa yo dewoute w. Kwè nan tèt ou, avanse vè lavan. Ou konn sa k fè m di w sa? Paske tout sa ou gen pou fè, kit li te bon, kit li pa t bon, w ap jwenn kritik. M pa di w, ou seksi, y ap kritike w, ou gwo, y ap kritike w. Alò pa okipe yo. Se just avanse vè lavan. Quoi que tu fasses dans la vie, tu es critiqué. Bon, sa k pi rèd la, pandan w wè y ap kritike w konsa, jou w ta wè w ta tonbe mouri, sa w konnen y ap di w? Nou abitye. Ou pral wè sa y ap di w. Oh, kisa? Entèl mouri? Entèl te bon moun? Entèl te sesi? Entèl te sela? Se sa k fè m di nou, mes amours, mes chéris, ou gen yon rèv, ou gen yon objektif, ou gen yon kote w vle rive, ou gen yon kote w vle ale, just kwè nan tèt ou, focus. Avanse. Avanse. Menm moun sa ou wè k ap kritike w jodi an, demen l ap felisite w. Li p ap ka fè tout vi l ap kritike w, paske yon bon lè, li menm ankò pral felisite w. E sa m ap di nou ankò, cheri mwen yo, jan m sot di nou talè a, pa gen anyen ou pral fè nan lavi an pou w pa jwenn yon moun kritike w. Alò, sa w gen pou w fè a, kwè nan tèt ou, just fè l. Ok? Pa rete pran tan, fè l, avanse. Paske tan li menm se kouri l ap kouri, tout sa w gen pou fè, se pwofite fè l. Moun nan ap dekouraje w, degaje w mete kwayans lakay ou, ou konnen ou kapab. Di mwen kapab. Ou mèt fè sa w vle, mwen m konnen m kapab. Kote m vle rive a, kote m vle ale a, m ap rive. Mwen prale kote m vle rive a. Paske m gen yon Bondye ansanm avè m. Kwè nan tèt nou epi avanse. Pa okipe sa kritike a pral di w. Pa gen anyen l pral di w ki pral mete w sou bon chemen. Se dekourajman l ap ba ou. Men si w kite dekourajman anpare w, ou mele. Tout rèv ou ap tonbe nan dlo. Sa w gen pou fè a, se fè l. Tande kri kè w. Ok? Sa entwisyon w di w fè a, se fè l. Epi se wè w ap wè tout sa w te vle, tout sa w te vle reyalize, y ap fèt. Ok? Pa kite moun dewoute w sou wout ou. Pa kite moun dewoute w sou wout ou. Ou gen yon rèv, just focus, travay pou li, travay, travay. Paske reyisit lan, se nan travay li ye. Travay, epi kwè nan tèt ou. Men pou arive a tou, gen yon bagay ki rele volonte. Ou sipoze gen volonte a e detèminasyon. Epi, ou avanse. Depi ou vle, ou kapab. Paske yon moun ap di w seri de bagay, poutèt sa, pou kite sa anpare w, epi pou kite tout rèv ou tonbe a lo. Men non, mon chéri. Men non, ma chérie. Pa okipe kritikè a, paske se travay li sa. M pa sot di w talè a, menm lè w wè moun nan ap kritike w, ou ta fè sa ou tonbe w mouri, l ap di, oh, premye moun k ap pale se li menm. Oh, entèl te bon moun wi, entèl te sesi, entèl te sela. Tandike, tout lè w te vivan, li menm ankò, t ap kritike w. Sa vle di, pa okipe kritikè a, ok? Pa okipe l, paske menm si w ta reyisi, menm si w ta echwe, se travay li sa. L ap still kritike w. Alò, kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou, just focus. Alò, jodi a, m te prepare ti videyo sa pou nou. Epi m di, te m pataje l avèk fanatik fidèl mwen yo. M espere nou te renmen videyo a. M espere nou te enjoy li. Ok, cheri mwen yo. Si w te renmen videyo a, alò, ede m pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w. Ankouraje m, m ap travay pou ou. E si w ta vle bliye non m, rele m Labèl Djole. Fanm ki p ap sispann motive w la, e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, au revoir, au revoir mes amours. Bye bye. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to.